Depi w pa kontwole emosyon w, pi gwo bagay ou ka fè nan vi w, se fè silans lè w fache. Lavi chaje sipriz ladan l. Pa kouri dèyè yon bagay epi pi devan ou te ka posede l. Konsèy pou lavi. Depi w wè yon mennaj pa janm vle asepte erè l, ou dwe pran distans ou, paske pi devan sa ka pi grav. Depi w wè youn ou lòt pa gen respè pou paran yo, m konseye w lage pye w. Pafwa moun nan pa bezwen di w li kite w, gon fason yon moun ap viv avè w, si gen yon lòt ki teke sa, konnen se lanmò. Depi w gen yon zanmi ki pi alèz avè w ke mennaj ou, pito w fè zanmi sa vin mennaj ou, fè mennaj ou vin zanmi w. Depi w twò prezan, respè w desann nan je Ayisyen. Pafwa, fè tèt ou ra. Fason w kanpe, se konsa yo pran foto w. Ebyen se menm jan, fason w vann tèt ou, se konsa y ap achte w. Ou pa ka kanpe nan likidasyon epi pou w ap tann nenpòt moun frekante w. Gen rad ou mete pran lari, pa gen yon nèg serye k ap kotize w. Gen moun ki la pou ekri bèl istwa nan vi w, men gen moun ki la pou ekri move istwa nan vi w. Men gen moun ki p ap ekri, men se kaye a l ap tou chire. Veye sa, pandan w pa vle kouri pou lapli pou w al tonbe nan rivyè, men pa bliye ti lapli sa ka fè dlo desann epi dlo bwote w. Deside avan lavi deside pou ou. Karaktè lyon p ap itil ou anyen si w gen santiman kana, santiman chat. Depi Ayisyen kòmanse pale de pase w, konnen w kòmanse fè siksè. Gen kote w chita, menm si w ap ranje chita w, moun ap wè anba w kanmenm. Se chita pou pa chita la menm. Sa vle di menm si w se yon bon timoun, gen baz ou frekante w ap sal kanmenm. Menm si w se ti sen, gen kote w frekante w ap parèt lèd kanmenm. Menm si w dwat ou pa janm nan anyen mal, gen ak kèk baz ou kòmanse vire, vye dosye ap tonbe sou do w. Ou gen pou w sispann soufri lè w konnen pase w rete pase. Ou dwe jwi prezan pandan w gen yon fiti pou prepare. Pa gen relasyon ki pa itil, chak relasyon aprann ou yon bagay. Imedyatman ou bay manti pou ti krik ti krak, ou ka vin bay yon verite ki ka sove yon moun, epi moun nan ret mouri, se sa k fè ou dwe toujou konn sa w ap di ak bouch ou. Depi w pa kontwole emosyon w, pi gwo bagay ou ka fè nan vi w, se fè silans lè w fache. Lavi chaje sipriz ladan l. Pa kouri dèyè yon bagay epi pi devan ou te ka posede l. Aprann pasyante, se prensip lavi a sa. Twò prese pa janm fè je louvri. Renmen toutotan w kapab. Viv yon vi ki egzanplè, pou lè w pa la pou moun pa pale lèd de ou. Veye pou w ka kite bon egzanp tout kote w pase. Mwen renmen w anpil. N ap kwaze touswit pou yon lòt videyo.